Bonswa tout moun, kòman nou ye? N ap bouje? Jodi a m vini avèk yon videyo pou m rezoud yon pwoblèm ke chak grenn moun ka gen. Ki pwoblèm li ye? Dèfwa ou ka ap gade yon videyo sou YouTube, yo ekri w sou Facebook, yo ekri w sou WhatsApp, ou pa t anvi kite YouTube la pou w al reponn mesaj yo, men ou pa t konn kòman pou w te fè sa. Ebyen m vin avèk yon aplikasyon n ap gade sou ekran, men ni. Gade logo a trè byen pou nou pa pran lòt. M ap kite non an nan deskripsyon videyo a. Ebyen sa aplikasyon sa fè, li lakoz ou sou 2 aplikasyon an menm tan. Ou ka ap gade videyo YouTube, apre sa w ap reponn mesaj Facebook eswa WhatsApp. Li divize ekran telefòn ou a. Si w pa genyen l, ou prale sou Play Store, w ap download li, Free Writing Apps, free. W ap download li. Apre sa, ou pral enstale l. Ann al enstale l ansanm. N ap swiv, mwen ouvè aplikasyon an, nou wè kòman l parèt. Se yon bon aplikasyon, n ap fè yon ti tann li. Ok. Pandan n ap tann li an, tou pwofite abòne ak chanèl la pou nou ka jwenn plis videyo sur la technologie. Wè, sa di, men aplikasyon n ap swiv la, yo di w bienvenue. Sa vle di m ap pran avanse. M ap avanse l toujou. La m ap pran otorize. M ap otorize aplikasyon an. Apre sa, m ap pran aktive maintenant. M ap swiv. Kòm mwen m gen yon kòd, m met kòd telefòn mwen an. Vwala. Men kòd telefòn mwen an. M ap otorize l kon la. Epi lè m fin otorize l, m ap tounen. Ok. W ap pran fermer. La, aplikasyon an, li bon kounye a la. Aplikasyon an bon. N ap pran N ap ouvri yon fenèt. N pran yon ti tan. Vwala, sa e YouTube. M ap make videyo an. Ki videyo m ta pran la? Bon, m ale sou chanèl mwen an, sa w dwe konnen. M fè rechèch la. M fè rechèch la, sa vle di pandan m ap fè rechèch la, m ka tounen. Èske n ap swiv? Epi m mete, m ap mete, wè. M ap tounen, swiv pou n wè. Wè, m mete sa anwo. Sa w dwe konnen. M ap men chanèl mwen, m ap antre sou li. Epi m pral gade videyo sa. M pral gade videyo sa. Ann swiv pou n wè. Ann swiv pou n wè. Ann swiv, ann swiv. M ap tann videyo a. Pandan w ap tann li an, abòne ak chanèl la silvouplè. Abòne, abòne, abòne. Sèl fason sa w ka ede m. Pandan videyo a kòmanse la, m al sou Facebook. M pral montre w. Videyo a kòmanse, m al sou Facebook. Pandan m ap li videyo a, m ap sou Facebook. Bonswa, bon. Wè, sa e videyo a k ap li la. M ale sou Facebook e m ka ale sou WhatsApp tou. Bonswa tout moun, kòman nou ye? Sa vle di, Nou di w mèsi deja paske ou te fè sa nou te mande w yo ki se abòne epi pataje. Menm jan Marc Casimir ap di la, abòne ak chanèl la pou n ka jwenn plis videyo. M te.